Medam, mesye, bonjou, bonswa pou nou tout. Byenvini sou platfòm nan. Menm kè kontan, menm lajwa, menm respè nou tout gen youn pou lòt. Tout ekip la avè m, nou rantre lakay ou. N ap remèsye w dèske ou ouvè pòt ou pou n kapab rantre. Nou pral pataje avè w kèk pami nouvèl k ap domine aktyalite a pou jodi dimanch 9 oktòb la. Direksyon jeneral imigrasyon nan tèt kole avèk lapolis nan peyi Sendomeng yo mennen operasyon nan Moka. Nan Moka operasyon sa yo, yo arete anpil ayisyen malgre jan nou pral wè avè m nan videyo sa, gen ayisyen k ap rele yo gen dokiman nan men yo, men yo pa okipe yo, se nan kòlèt, nan senti pantalon tankou se gwo kriminèl ke y ap arete, se konsa ke yo trete ayisyen yo. Epi tou nou pral wè genyen moun yo pran toutouni, do toutouni, e pye atè, yo pa respekte dwa moun ditou ditou, malgre chak fwa ke direktè jeneral imigrasyon an, li wè laprès, depi l wè mikwo, premye sa l di, ke yo respekte dwa moun yo. Ke imigrasyon ap mennen operasyon, yo pa maltrete moun, yo respekte dwa de lòm. Imajine w, kòman pou fè pran yon moun lakay li, nan lakou kay li, do toutouni, ou pa menm ba l chans pou l met yon bagay nan pye l, pou l voye yon mayo, yon chemiz tou do l, ou pran l toutouni pou al depòte l epi w di ke w respekte dwa moun. Se konsa ke w respekte dwa moun nan, direktè imigrasyon? Lè ke nou pran moun yo avèk tout dokiman nan men yo, moun nan di w l gen dokiman, olye ke ou fè moun nan montre w dokiman l pou w kapab wè estati l, èske l legal oubyen li ilegal, ou pa menm okipe l, ou kenbe l nan kòlèt, se fò di gwo kriminèl, w ap trennen l pou w monte l nan kamyon. Se konsa ke nou respekte dwa moun yo? Lè ke moun nan, li menm li depoze papye, li genyen 2 zan, 1 an, 1 an edmi, nou pa janm di moun nan anyen, n ap arete l avèk menm dokiman ki deja fini an, malgre moun nan depoze dokiman l. Se konsa ke nou respekte dwa moun nan peyi Sendomeng, direktè imigrasyon? Menm prezidan Luis Abinader ki toujou ap pale anpil de tèm sa, e dayè jodi a la a 11 è, Abinader ap pale Dajabón, l al vizite baryè, kloti ke y ap fè, konnen y ap separe nou, yo pa vle kòmsi pou lè Ayisyen nan lòt bò a pou yo gade bò pa isi, paske y ap bare, l al vizite, l al mennen kontwòl, li pral pale, m kwè ke se demen si Dye ve, m ka vin ansanm avèk videyo sa pou nou kapab tande deklarasyon Luis Abinader. Èske se konsa, medam e mesye, otorite nan peyi Sendomeng yo, nou respekte dwa moun? Mwen menm, pa bò isi, mwen m pa gen pwoblèm avèk si yon moun ou ilegal, Dominiken yo pa kapab kwaze bwa yo pou yo kite nou ap vin plen peyi yo si w ilegal. Yo gen dwa yo pou yo kapab arete w e depòte w, men pwoblèm nan se fason ke y ap fè la, fason ke yo pwosede pou yo kapab depòte w la, se fason sa ke li menm li pa bon. Men Sendomeng gen tout dwa l e devwa l, tout moun ki ilegal lakay li pou yo kapab depòte w. Antouka, mwen pral envite nou pou n kapab wè videyo sa yo, pou n kapab wè kòman nou kapab menm di yo maltrete moun yo ladan l, yo maltrete moun yo. Sa nou oblije di sa, yo maltrete moun yo, byen maltrete, men an nou gade e pou n kapab wè kòman sa t ap dewoule nan operasyon ki t ap fè Moka. Yo tengo papeles. Allí en la camiona, viejo, en la camiona. Dime, viejo. Coronel, el motivo de este operativo. Usted sabe que yo siempre he hecho operativo aquí con los nacionales indocumentados. Ok. Todo. Dale, dale. Eso se te pasa ahora. Se te pasan ahora. Van cuatro. Cuatro. Ale, por dentro. Sí, se te entrega ahora. Ale, por dentro. Ahora. Siéntese, siéntese, vaya, siéntese para allá. Cuatro. Se le da ahora, vamos a ver, cuatro. Al 6. Vamos al 6. Se lo entregan ahora, siéntate, siéntate. Sí. Bueno, y van trayendo de a dos, ve. Trae, trae para acá. Hablamos ahora, hablamos ahora. Hablamos ahora, que ellos se desesperan. Dale, dale, dale. Sí. 8, 10, 10, ale, ale, ale. Al 10. 10, 10, 12. Ellos no entienden. Ahora te lo entregan. Sí. Ahora te lo entregan ahora. Ahora. Ahora te lo entregan, ahora te lo entregan. Vaya, vamos afuera, dale para adentro. Dale para adentro, sí. Ahora, dale para adentro. Sí, 16. ¿Qué? Ahora, ahora te lo entregamos. Ahí en la esquina, ahí abajo, en la esquina. ¿Cuánto hay?